Sheila, wi se mwen, Ania, sa di wi, Fifou. Pale a Sheila, chérie. E se mwen Anie Alerte, e m konnen w konnen m trè byen. E mwen la jodi a, se pa pou m fè kont avèk ou, paske mwen trè rekonesan, mwen trè rekonesan ke an 2016, quand j'avais personne, ou te la pou mwen. M pa janm di ke ou pa t ede m, m pa janm di ou pa t ban m lanmen. Men si ou fin ban m lanmen pou w ede m kanpe apre sa, ou pa vle m avanse paske m p ap avanse avè w, li mechan. Nou rive nan yon chapit kote ke n ap mete Anie Alerte dòmi. Se pa mouri l mouri non, n ap mete l dòmi. Vwa stil la, mwen vle chante. Se Anie Alerte m pèdi, m pa pèdi vwa. E m pale avèk ou, mwen menm avè w, nou goumen anpil. Nou pa ka zanmi, nou pa ka chita pale, nou pa ka chita pale sou menm tab. Men nou deside nou jwenn lòt moun ki ka ede nou, moun yo chèche w yo pa ka jwenn ou. Jodi a m la, m ap mande w kisa w vle fè avèk karyè m? Ou vle m kite mizik oubyen w vle m kontinye? Just di m sa w vle m fè.